Rasanbleman militan baz òganize, Rambo, ap salye laprès pale, ekri ak medya online yo pou bon jan travay y ap fè pou popilasyon ayisyen. Nou bat yon gwo bravo lakontantman e n felisite Prezidan Jovenel Moïse pou desizyon e konsta l fè kote ke palman dinozò la kadik. Nou bat bravo pou prezidan an e nou di prezidan an, pèp li avèk li, pou l pran tout dispozisyon ki posib pou ke li met kanson l nan tay li pou l dirije peyi an kòmsadwatèt. Kidonk, aprè echèk nèg opozisyon yo ansanm avèk palmantè ki te konprann ke se nan kraze brize, boule lari, sal palman avèk matyè fekal, ki pa t wè si jou ta pral bare yo pou eleksyon an rive, ki te prefere rete nan briganday voye ale, ebyen se te byen konte, mal kalkile. Aprè konsta sa yo, nou wè vrèman prezidan an vizyon li se pou jan chanje sitiyasyon pèp la. Kote ke nou wè de desizyon ap pran pou ke lajan ke nèg yo te genyen pou nèg senatè yo te genyen ki te nan bidjè a, prezidan an dezafekte l e li reyafekte l pou edikasyon. Nou bat bravo pou prezidan an e nou kwè ke fwa sa prezidan Jovenel Moïse ap travay e li pral mete yon gouvèneman ki pral an mezi pou ki pran pwoblèm pèp la an chaj e ke pou ke Ayiti li menm chantye ki te genyen yo, gwo chantye tankou kouran 24 sou 24 la, tankou pwojè lise sa yo, tout pral reyalize pou ke anfen nou kapab di peyi a pral genyen vrè devlopman ladan l. Rasanbleman Militan Baz Òganize ap salye kouraj pèp ayisyen an, kouraj ansanm dè militan yo ki te rete solidè avèk prezidan Jovenel Moïse, m bat yon gwo bravo pou sa, paske se gras avèk nou tout jodi an pou prezidan an goumen pou l rive nan dezyèm lendi mwad janvye a. M ap remake, e tout pèp la fè konsta sa a, paske sa klè devan nou, se apati de 13 janvye, tout fenomèn ensekirite, kidnaping moute. La a, nou menm n ap mande CSPN nan, presizeman direktè jeneral lapolis lan, prese prese pou yo jwenn yon solisyon paske nèg sa yo se yon kidnapin politik yo prepare pou yo fè pèp la pè. Yo te yo sispèk kraze lari an, boule kawotchou, kraze biznis moun. Yo sispèk sa pa bay rezilta ankò. Kounye a, yo oryante yo vè yon lòt fenomèn ki pi grav kounye a, ki se kidnapin. Mwen menm m ap mande direktè jeneral lapolis lan, prese prese, mwen konnen w gen kouraj, paske w bay anpil rezilta deja. Prese prese, frape, mare vagabon ki konprann yo ka fè pèp la pè. Nou menm, nou kanpe dèyè w. Pèp la kanpe dèyè w. CSPN nan, Premye Minis Jean Michel Lapin, mwen konnen se yon gason kanson w ye. Mwen konnen ou pa trèt. Mwen konnen w konn goumen w ka goumen. Kenbe rèd avèk Prezidan Jovenel Moïse pou nou bay pèp la sekirite pou kidnapin sa sispann nan peyi.